tout moun! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan menm mwen rantre nan videyo sa, mwen vle di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne sou chanèl la. E mèsi a ou menm ki pral fè pati de chanèl la. Men avan menm mwen kòmanse videyo sa, m ap mande nou bay videyo sa yon like. Pa bliye pataje l avèk zanmi e fanmi nou yo, epi kite yon ti mesaj pou nou di m èske videyo sa te enpòtan pou nou. Videyo m pote pou nou jodi a se yon ti resèt natirèl. Nou konnen nou se, nou pa bliye kilti nou, nou pa bliye kote nou soti. So, pa sèlman medikaman lopital pou nou pran si nou gen yon pwoblèm, si nou gen yon maladi. Men nou ka itilize plant nou yo, nou ka itilize fèy te nou yo, nou ka itilize pwodwi nou, pwodwi natirèl nou yo pou kò a tou, menm jan avèk medikaman yo, paske medikaman yo tou se avèk pwodwi sa yo menm ke yo fè yo. So, sa m pote pou nou jodi a, se yon ti resèt ki ap ede w avèk fibwòm, kis, epi enfeksyon vajinal. Resèt natirèl pou fibwòm, kis, epi enfeksyon vajinal. Premyèman, mwen genyen lay. Mwen genyen lay. Lay la li menm, li se yon antibyotik natirèl. Ou ka fè te avèk li. Pa bliye gen divès kalite lay tou. Gen jòn, gen divès kalite de lay. M konnen nou konnen yo deja. Gen peyi, gen nasyon tou ki manje lay la tou kri. Paske m sonje lè m vini isi, lè m lekòl, kote m te premye lekòl lan, pwofesè nou te genyen an, m kwè se moun arab, moun sa yo manje lay. Li te try pou l fè nou menm etidyan yo eseye manje lay, gon lè m ap eseye manje yon ti kal, m manke toufe, epoutan li menm l ap kraze grenn yo anba dan li, epi l ap vale yo, m ap mande kòman li fè reziste, kòm se koutim yo, yo abitye avèk sa, tèlman yo konnen li enpòtan, yo pa bezwen mete l nan te, yo pa bezwen fè anyen avè l, yo just kraze l anba dan yo konsa pou yo manje. E ki avantaj lay la genyen ankò tou? Lay la li menm, si tankou ou gen yon enfeksyon, like, menm jan ou konn wè yo konn ap bay moun anpisilin, tout fanmi anpisilin, amoksisilin, tout fanmi an nèt, ou konn wè yo konn ap bay medikaman sa yo an ka de enfeksyon, ou ka pran lay lan, ou bouyi li chak maten, ni l te po, ni l te gren an, ou pa bezwen jete po lay yo lakay ou, konsève yo paske ou ka fè te avèk yo. Jan m t ap di a, mes amours, si ou santi ou gen yon enfeksyon, ou ka jis pran lay lan, ou pile l, ou ka menm pase yon pilon sou li, whatever jan ou ka kraze l, epi ou mete yon ti dlo bouyi, ou mete l fè yon ti bouyi nan dlo a, ou ka bwè l pou 7 jou tou, w ap jwenn yon rezilta avèk enfeksyon an. Dezyèmman, mwen genyen jenjanm. Jenjanm. Jenjanm nan, li chaje avèk vitamin e minero tou. Apre sa, mwen genyen siwo myèl. Siwo myèl pou nou itilize a, guys, se sa ki 100% pur siwo myèl la. M konnen moun Ayiti ap jwenn li, ap vrèman jwenn li, se sa ki di pur lan. 100% pur siwo myèl pou si w ap viv isi. Moun Ayiti, m pa menm bezwen di anyen paske m konnen y ap ka jwenn bon siwo myèl la. Ki avantaj siwo myèl sa? Li menm, siwo myèl la li antioksidan epi li anti-enflamatwa tou pou kò a. Apre sa, guys, n ap bezwen dlo. Mwen menm, m ap fè gwo bokal sa. M ap fè gwo bokal sa. Pou gwo bokal sa, m ap bezwen 2 vè dlo. M ap plen 2 sa yo dlo, epi m ap mete yo cho. M ap mete yo fè yon ti kèd, yon ti bouyi tou piti, epi pou m ka travèse yo nan sa. Se dlo kèd w ap bezwen apre tout sa yo pou mete nan bokal sa. So, rete avèk mwen pou nou wè kisa, kòman tretman sa pral dewoule. E pa bliye tou, dlo se dezyèm bagay ki pi enpòtan pou kò a apre oksijèn, paske oksijèn vini avan. Ok guys, rete branche, rete avèk mwen pou nou wè kòman videyo a ap dewoule. E si nou renmen l, si nou apresye l tou, fè m konnen anba yon kòmantè, di m èske nou renmen l, kisa nou panse, kisa nou vle ajoute. Paske tout moun ka konnen yon bagay diferan. Mwen sa m konnen an, mwen pataje l avèk nou, ok? Mes amours, m ap kòmanse. Si ou vle, ou ka kite lay la konsa, men pou mwen menm, mwen ap fann li. M ap fann li pa ti moso. Ok mes amours, kounya la mwen fin koupe yo. Epi kounya la mwen pral pase yo nan bokal sa. Mwen pral mete yo nan bokal sa. Ok, mwen fin vide yo nan bokal la. Kounye a guys, mwen pral chèche ti dlo ke m te mete kèd lan pou m vide, pou m vide nan li. Men vè a guys. M te di nou m ap mete 2, paske sa yon gwo bokal, men si se yon ti piti bokal, ou t ap mete yon sèl. Nou ka wè dlo mwen kyèd, nou ka wè ti lafimen ap soti. So m ap vide. Sa se dezyèm. Ok guys, kounye a la, mwen pral mete siwo myèl la. Se pa vide siwo a non, gen yon kantite. Mwen pral chèche yon mezirèt pou mwen mete li, epi pou m vide ti siwo a nan li. Etan done bokal pa m nan li gwo, mwen itilize yon ka kòp la pou li. Nou wè kòman anba siwo an ye? Li gen tout, like, m pa konnen kòman yo di yo. Ok guys. Sa se pur naturel la. Ok, mes amours, kounye a la mwen pral fèmen li. Epi, se kòman w ap bwè li. Lè m fin vide siwo a la, m ap sekwe l. Nou wè koulè li vin bay? So guys, w ap kite li nan frijidè a pou 8 jou. W ap kite li nan frijidè a pou 8 jou. Epi apre 8 jou an, sa w ap fè avèk li, chak maten, w ap mete yon ti dlo kèd nan microwave, oubyen si ou Ayiti, ou ka just chofe li. W ap mete yon ti dlo kèd, like menm jan w konn ap bwè te chak maten yo, W ap pran yon vè tankou se yon ti tas te w ap bwè chak maten, w ap mete yon ti dlo kèd nan li, epi w ap pran yon kwiyè nan li menm, aprè 8 jou a wi, se pa kounye a non. W ap pran yon kwiyè nan li, epi w mete nan ti tas la avèk tout dlo a nan li, epi w bwè l chak maten. Men, an menm tan tou, toujou kontinye ale nan lopital ou, si tankou w te soufri enfeksyon, fibwòm, kis, toujou kontinye ale nan randevou ou, toujou kontinye bwè bagay lopital ou, an menm tan tou, w ap bwè bagay natirèl ou, pou w ka jwenn rezilta pi fasil. So guys, mwen swete nou te enjoy ti videyo an. Men chak maten lè w ap bwè l yo guys, fò pa bliye, fò sekwe l avan. Pandan 8 jou a tou, chak maten, fòk ou antre nan frijidè a pou pran l, fò w fon ti sekwe l chak maten w leve pou tèl 8 jou a. Lè 8 jou a rive, w ap pran yon ti kòp, yon ti tas, tas menm jan w konn bwè te le maten yo, epi w ap mete, w ap plen tas la, menm jan w t ap bwè yon ti tas kafe, dlo kèd, epi w ap pran yon kwiyè nan li, ou vide nan tas la, epi w bwè l menm jan avèk yon te ke w ap pran chak maten. So guys, se te tout sa mwen te pote pou nou jodi a. Mwen swete nou enjoy ti videyo a. E si w te renmen videyo sa, pa bliye ba li yon like, pa bliye envite fanmi, zanmi sou chanèl la, pa bliye pran telefòn moun pou vin abòne sou chanèl la, pou vin like videyo nou yo. Konsa mwen ka pote plis bagay pou nou. So mwen espere nou te enjoy. Yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Bye bye!